BPX News! BPX TV Rezo. Ak tout rezo li yo entèkonekte atravè mond lan, yon sèl rezo, yon sèl ekip. BPX TV Rezo, yon referans. BPX TV Rezo, l'espoir de la culture haïtienne. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Nou an dirèk depi Oak Grove Park, nan Father Gérard Jean Jules Center. Kisa ki genyen nan lakou Miami, Florida aktyèlman? Depi plis ke 2, 3 mwa, nou konnen aktivite imigrasyon an trè à la portée de tout le monde konsènan les Haïtiens k ap viv Ozetazini Damerik di Nò. Nou genyen Jean Daniel Fernandez ki se tax collector Miami-Dade. Nou genyen chè komisyonè pa nou, ki se madam Marlène Bastien, e ki Miami-Dade Community Commissioner, ki toujou la pou defann le pèp ayisyen. Si m ta fè yon ti pale de aktivite sa yo, fò n konprann ke Marlène Bastien, depi nan son jèn aj, li te toujou ap defann nou les Haïtiens. Depi o nivo kiltirèl, rive pa nivo imigrasyon, nivo fanm, li toujou fè l. Men aktyèlman la, pandan l komisyonè a, li gen anpil aksyon ke l pote pou nou ki trè enpòtan nan kominote a. Felisitasyon madam, e ankò m kontinye di w menm jan tou, keep the good work nan lang blan. Ebyen, Ariel Fernandez, nou te rankontre deja nan des aktivite ki t ap fèt la nan epòk eleksyon. M te pale avèk li deja, mwen menm pèsonèlman, m te mande l kisa l fè, li te esplike nou pou moun ayisyen, men kisa l fè nan kominote a. Nou te pran l a kè, nou te pale avèk li, e li te pale nou tou kijan pou ayisyen kolekte, tax collector ke li ye li menm, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè nan kominote a. M te byen kontan moman sa ke nou te pase ansanm avèk li. Nou gen plizyè ayisyen pa mwen k ap travay ansanm avèk li, kòm m kwè Jackie ki travay avèk li. Jackie, nou voye salye w tou, trè enpòtan. M konnen se yon anplwaye Dariel Fernandez ke w ye. Nou konnen ke pèsonèlman, mwen menm ke m ba w salitasyon an, byen ke w reskonsab, ou menm nan Biscayne Boulevard, nan kot Biscayne Boulevard la, ou ladann tou menm. Nou di ke jodi a se yon jou trè enpòtan pou le pèp ayisyen. Depi yè mèkredi, depi yè jedi a, gen anpil aktivite k ap fèt nan community center a. Pou ki rezon? Paske anpil ayisyen ki bezwen lisans, ki ta renmen gen lisans yo back nan men yo, menm si yo di se pou 1 mwa ke l ye, men l enpòtan pou yo retwouve lisans yo, paske se a lisans lan pou manje, pou al chèche travay, pou al lekòl, e pou al labank, pou fè nenpòt kwa. E si lisans lan espire, gen anpil aktivite ke w pa ka fè l avèk, paspò espire, gen bagay ou pa ka fè avèk. Lisans lan trè enpòtan Ozetazini. Lè yon moun gen yon lisans nan men w, se yon gwo pyès ke w gen nan pòch ou, se yon gwo idantifikasyon ke w gen nan men w. Enben, BPX TV Rezo, nou toujou la pou tout zanmi kanmarad ki gen yon pwoblèm nan kominote a, pou n ede yo. Enben, BPX News, pèsonèlman, pa mon ògàn jodi a, se mwen menm k ap desèvi nou, paske Rony t al travay, Gotchen al travay, pa gen moun pou vin fè repòtaj la, m oblije deplase, vin gade kòman aktivite yo ye. Enben, pwen pa pwen, minit pa minit, nou pral gade kòman aktivite yo ye nan chèn, nan Oak Grove Park la, ki se Father Gérard Jean Juste Community Center. Studio repran lantèn e a toutalè. Enjoy! Depi 1990, Léopold Evariste ap ede moun achte kay, vann kay, finanse e refinanse kay. Èske w ta renmen enfòmasyon sou zafè reverse mortgage? Èske w ta renmen konnen valè kay ou a? Èske w ta renmen vann kay ou a san ke w pa peye 6%? Léopold Evariste ap chaje w sèlman 2%. Ke w te nan Orlando, Miami, Jacksonville, Tampa, 786 306 0390. M te kwè se 6% yo chaje pou kay. Lè yon nèg vann yon kay 150 000 dola, li chaje 9 000 dola. Zafè kay, se zafè Léopold Evariste, 2%. Tout moun nan Miramar, Miami Gardens, Cayo City, Hollywood, Pembroke elatriye. Men klinik pa w la, ki se Trinity Community Health Center, ki chita nan 3156 South University Drive nan Miramar. Trinity Community Health Center se yon nouvo modèl klinik kote w ap jwenn solisyon pou tout maladi, sitou pwoblèm mantal, kèlkeswa laj ou ye, timoun kon granmoun. Anndan klinik sa w ap jwenn doktè ak espesyalis ki pale lang pa w la, k ap ede w evite trete maladi sik, tansyon, kolestewòl, opresyon, maladi kè, elatriye. Ou menm ki gen doulè nan zo e tout kote nan kò, vini nan Trinity. Ou menm jenn gason k ap fè bèk atè, pa kite medam yo griyen dan sou ou. Prese vini vit. Ou menm ki gen pwoblèm strès, ki pa ka dòmi, ki pa ka fonksyone nan travay, ki gen pwoblèm alkòl, dwòg, vini, n ap ede w tou. Ou menm paran timoun ki gen pwoblèm atansyon pou aprann lekòl, Trinity gen solisyon pou ou. Nan Trinity, ou pa bezwen lajan pou teste oubyen jwenn tretman pou sida, lajonis e tout lòt maladi ou ka pran nan afè seksyèl. Kouri vit, vin jwenn nou nan Trinity Community Health Center, 3156 South University Drive, Miramar, oubyen rele nou nan 754 217 39 29. Nou la pou pran swen yo tankou nou t ap pran swen tèt nou tou. Rele nou kounya, 754 217 39 29. Trinity Community Health Center se klinik pa w la. Nou reyèlman kontan pou nou la jodi a avèk tax collector Dariel Fernandez. Depi l aprann ke nou te genyen posiblite pou bay moun ki gen stati pwoteje yo lisans, driver's license, li òganize avèk staff li pou nou bay moun yo lisans depi yè, e 19 fevriye, jodi an 20 fevriye, e jodi an nou aprann ke tax collector dakò pou li non sèlman ouvè pou bay nou lisans demen ki samdi, dimanch, lendi, madi. N ap di ou mèsi. Thank you for your leadership, because it is because of your leadership that as soon as we got the notice, we were able to serve the people right away, to give them driver's license, which is a lifeline to allow them to work, whether they are, yes. I always say, Commissioner, that, you know, the work that we do with driver license is so important for our community because it's the first document that you receive when you came to the United States of America. Indeed. It's the first document that you need to open an account, open a business. You know, it's the document that you need to continue to work in this beautiful country. I wanted to say thank you to you. Thank you for your leadership. Thank you for always putting people first in Miami-Dade County. And we are here to continue to help you. I wanted to say also thank you to my amazing team, the state team also, because without you guys, we cannot do this. So today we are making history. Today we are here because our community needs us. So, gracias a todos ustedes, gracias por la oportunidad, gracias también a la comisionada por darnos la oportunidad de colaborar juntos. Y yo creo que esta es la mejor manera de tener un mejor futuro para el condado de Miami-Dade cuando colaboramos juntos como una sola organización. Gracias. Y gracias por su equipo. Es un buen equipo magnificente. Thank you. We, like I said, you are strong as a leader, as your team is strong. And I've told you over and over, because that is true, you have such a great team, great leaders, even when you're not here, when you're not available. Manny, your chief of staff, is willing to participate and then make sure that services are rendered to all the residents of And I wanted to tell you that we're going to be here all the whole day. We're going to be here tomorrow, Saturday, and Sunday, Tuesday, Monday and Tuesday. And Tuesday. So, wonderful. We're going to continue to help. And if you need anything, you can visit our website, mdctaxcollector.gov. You can say the address of here? Yes, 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 yes. So, Donk, se nan sant Père Gérard Jean Juste, n ap la. Demen, n ap nan lòt adrès ke nou ba nou. Epi l ap nan website lan tou. Epi dimanch, l ap nan legliz Bishop Gregory Toussaint. Epi lendi, madi, we're gonna be here. Yes. Hasta mañana. Muchísimas gracias. Thank you. Bye. Bye. Thank you, Commissioner. Yes. Thank you. A fierce immigrant advocate. There are people missing in this room. Pandan kèlke jou, kèlke mwa, e kounye a gouvènman deklare ke li ban nou yon sèl mwa pou nou gen lisans. So, nou konnen sitiyasyon an trè difisil lè w pa gen lisans, espesyalman nan Florida, transpòtasyon an difisil. Moun bezwen travay, gen moun k ap travay a minwi, inè, tout lè. So, li sitèlman difisil pou nou, nou pa konn sa pou nou fè. Kounye a, gouvènman tikè, li pa ban nou yon sèl mwa pou nou gen lisans. So nou ta renmen konnen aprè mwa a, kisa k ap fèt? Ki lòt opsyon nou genyen? Paske kondwi an, li nesesè. Tout moun konnen kondwi an se kle pou yon peyi. Si gouvènman an stop, sispann nou pou san rezon, pou mwen se sa, se pou san rezon, paske nou rekonèt nou bezwen travay, nou bezwen peye bil nan peyi an, nou bezwen take care de fanmiy nou, nou pa kapab. Li tèlman difisil pou nou, nou pa konn sa pou nou fè. Avantyè m ap mache la, m fè, m kite lakay mwen a 6 è di maten, 6 è di swa, e m gon kranp ki kenbe m nan jenou. Akoz mache m ap mache, m pa vle kondwi machin nan san ke m pa gen lisans pòch. So, pou mwen se yon abi ke l ye. Ou konprann? Se yon abi ke li ye, paske nan yon peyi, tout moun konnen si w pa gen lisans, ou pa ka fonksyone. Kote aktyèlman la, e non m se Bellevue, non m se Bellevue, e ou konnen Bellevue nou travay pou Primary Clinic, e lè gon anbyans konsa kot tout moun, mas pèp la ye, se djòb nou pou nou soti deyò pou nou ka e gade kòman, kisa pèp la ap resevwa, sa y jwenn, sa y pa jwenn. E nou di mèsi a tout kominote e chèn televizyon BPS ki mete tèt ansanm jodi a, ki fè nou la jodi a, e k ap branche sèvis sa avèk anpil moun ki pa t konnen si te gen sèvis sa la. E sèvis la kòmanse depi yè, e Bellevue, jodi a se dezyèm jou, epi samdi maten ankò n ap nan Griffin Park, epi lendi, madi n ap retounen isi ankò. Kisa konsèy nou kapab bay avèk la kominote, ak moun ki gen pwoblèm pou zafè lisans? E tout moun ki gen pwoblèm, pa koute moun k ap pale. Kèlkeswa tèl jou, si yo ba w pou 20 jou, 30 jou, 40 jou, 50 jou, se pou vini pou ka pran l. Paske li pi bon ke gon bagay nan men w. Paske si w ap mache, pa gen anyen ki nan men w, sa pa bon ditou. Sa vle di w, e gen moun k ap di, o, yo p ap vini. Si w pa vini, sa k ap pase la? Ou k ap pèdi. Se ou k ap pèdi si w pa vini. Se pou vini, pou vin pran sa ou bezwen an. E demen samdi, y ap nan yon lòt kote. E BBS ap ban nou tout bagay yo. E mèsi BBS paske w vini, n apresye sa. San ou menm nou pa ka fè anyen isi a. Mèsi anpil. Bellevue nou dwe la kominote paske si nou peye taks nou, nou fè tout aktivite pou la kominote a. Lè gon pwoblèm, fò nou kanpe avèk la kominote. BBS News di w mèsi pou bèl bagay la. Wi, mèsi a tout moun k ap tande, k ap gade show sa la. E m ka di w se Bellevue ti nèg do vre, se li di nò a. Mèsi anpil Bellevue. Mèsi, pote byen. Ok. Vwala, kote ke nou ye la, nou gen anpil zanmi. Mwen tande yo Bellevue la. Ok. Definitivman, kote nou ye la, se nan anndan community center a, kote ke anpil zanmi, anpil fanmi ayisyèn nou ki gen pwoblèm ak zafè lisans yo, nou konnen vin renouvle lisans lan. Kòm Bellevue sot di la, gen anpil moun k ap pale de yo bay li pou yon grenn mwa, yo pa satisfè. Men pa gen ditou, li pi di. Nou kwè nou bezwen lisans ou pou travay, pou fè nenpòt kwa. Kèlkelanswa moun ki vin pran sèvis jodi a la, ni yè, se gras a Malène Bastien e avèk lòt, anpil lòt moun ki la nan kominote a ki vin fè patisipasyon pa yo ladan li, nou di yo mèsi kanmenm. Tenez fort, ne lâchez pas. Nou p ap dekouraje. BPX News, depi Falèz Gérard Jean Center. Enjoy. Gen 4 bagay ou ta dwe fè touswit aprè desizyon jij sa fin pran an favè tout moun ki gen tps. Non m se Doktè Kenny François, CEO Let's Community Center. Premye bagay ou gen pou fè, w ap enprime anons desizyon uscis an liy nan. Sa vle di w ap fè l soti. Dezyèm bagay, fòk nou genyen papye sa a nan men nou pou nou bay bòs travay nou. Twazyèmman, pou renouvle lisans ou, w ap oblije gen yon kopi avè w, avèk tout lòt dokiman ki nesesè yo. E katriyèmman, w ap mache avè l avèk tout lòt dokiman imigrasyon nou nan valiz nou, nan machin nou, tout kote n pwale, pou si ta gon ijans. Nou konnen, kòm pwovèb la toujou di, atansyon pa kapon. Se Doktè Kenny François, Let's Community Center. Mèsi. JJ Family Clothing Store, 13980 Northeast 12e Avenue, North Miami, Florida, 33 161. Plis pase 22 zan, l ap ofri tout kalite vètman, akseswa pou lamezon, transfè dajan sou Ayiti, ou ka peye bil ou, FIL, Water Bill, Comcast, pou m site sa yo sèlman. JJ Family Store ap fete 22 zan l ane sa a. Super C nan JJ Family Store. Tout machandiz a mwatye pri nan JJ. Nou merite li. Pran tout sa nou gen bezwen nan JJ. N ap jwenn soulye, sandal, valiz, jean pou fi ak gason, mayo, chemiz, pantalon, wòb pou tout granmoun ak timoun. Pou nenpòt kèl okazyon, nan zafè kay la menm, n ap genyen blanket, kouvre-li, comforter. Fredi a rive. Vin pase wè JJ Family Clothing Store, 13980 Northeast 12e Avenue Northeast, North Miami, Florida, 33 161. Telefòn, 786 683 85 82. Rele Sè Jeannette pou discount ou. Bòn fèt ak JJ Family Clothing Store. Enjoy! Of the executive order applying a total travel ban on Haiti. The administration. Back here, okay? Hi, baby. Oh, you want to change your address? But it's temporary, baby. Oh, but you're not, you're expired. Okay, listen, do me a favor, make the line. Make the line. Okay, I'm gonna have somebody answer your question. Efektivman, ofis komisyonè Bastien fèt vwa li anvè la kominote. Mwen, se pa sèlman maten, men bonswa, m salye tout moun kanmenm. M tèlman kontan pou m pale avèk ou. Bonswa, BBX. E m remake ke se pa sèlman Ayisyen ki vin fè lisans yo la nan kominote a. Mesaj la pase pou nivo nasyonal e entènasyonal, pa egzanp. Bon, e konprann byen ke driver license se yon bagay o nivo de state la, epi kèlkanswa moun nan, depi ou bezwen yon driver license, depi ke ou kalifye oubyen gen dokiman nòmal ou, ou gen dwa vini bò isit la pou y ap sèvi w. Ok. Il est oui dire ke nou kòmanse jedi, jedi a vandredi, n ap patisipe ankò demen, e lendi e madi isi ankò. Est-ce vrai? Kòrèk, kòrèk. Nou konnen ke jedi, nou te ozanviwon de 1 è, lòske State of Florida te bay opòtinite pou moun yo te kapab renouvle lisans yo, patikilyèman moun TPS yo. Ebyen, menm kote a, kisa komisyonè Bastien fè? Li antre an kontak ansanm avèk ofis tax collector a, e kolektè Dariel Fernandez, ki li menm tou ap bay yon sèvis ki trè apresyab nan county an. Ebyen, nan sans sa a, menm kote a, yo mete tout batri an mach. Epi, ou wè, yè jedi a la, gen plis pase 300 moun ki reponn a lapèl. Yon apèl ke nou fè petèt pou yon peryòd de 6 è a 8 è tan. Wè. Mentnan, nou konnen ke afliyans, kantite moun ki nan kominote a ki bezwen sèvis la, epi nou pwolonje pou jedi a. Mentnan, demen ankò, de konsè ansanm avèk council nou mennen Distrik 3 nan North Miami, nan Griffin Park la. E mentnan, a chak jou, pou nou wè kantite moun ki bezwen sèvis la, ebyen, ankò yon fwa maten an, komisyonè a te la, nan pak la, ansanm avèk kolektè Dariel Fernandez, ebyen, yo deside pwolonje kesyon an jiska madi pwochen. Men, gen anpil moun k ap plenyen la tou, k ap pral di ke se pou yon mwa sèlman y ap ba yo lisans lan. E èske w panse ke menm lisans sa yo ba yo kapab pwolonje pou 2, 3 mwa ankò, si yo pase kominike a? Bon, ann klè sou prensip la, nou menm nou reponn ansanm avèk moman an. Moman an di ke se yon bagay yo bay pou sèlman yon mwa. E olye ke pou n ta kite moun yo oubyen yo pa ka al travay, epi nou fè sa rapidman. Men nou konnen ke batay TPS la se yon batay k ap kontinye au jour le jour. So, si semèn pwochèn, gen yon lòt denouman ki soti nan kesyon sa a, ki di yo pwolonje l pou 6 mwa, pou 1 an, pou 18 mwa, ebyen, erezman, lè sa a, moun yo ap oblije tounen, paske sa gen jodi a la, pou moman an la, se pou 16 mas. Men, si. Si gen yon pwolongasyon ki bay, ebyen n ap fè menm bagay la, nou garanti ke nou pa menm bezwen pran mo komisyonè a nan sa, men nou garanti klèman ke komisyonè a ap fè menm sa l fè a, yon fason ki pou pèmèt ke moun yo kapab gen ID yo kòrèkteman. Max, si pou m ta pou remèsye komisyonè a, tout lekip li an jeneral, m pa konn kisa m ta ka di nou, mwen menm toujou la pou m. Èske w wè valè kominikasyon ye dan kèlke minit, kèlke segonn, kisa k fèt nan yon kominote pandan ke yo pase mesaj la, konbyen de milye de moun ki kapab gentan vin fè desizyon, ki gen pwoblèm pou y al travay, ki gen pwoblèm pou y al lekòl, ki gen pwoblèm pou yo echanje chèk yo, e tout pwoblèm sa yo. Ou wè enpak kominikasyon fè nan yon kominote. Nou oblije kenbe avèk la kominikasyon pou nou travay ansanm avèk nou, sitou nou menm, nenpòt sa n ap fè nou rele medya yo, sa fè m plezi e m felisite nou pou sa. E definitivman, Ebel, e nou menm nou rete trè soude ansanm avèk moun ki nan medya yo. E pou ki rezon, bon, mwen menm petèt m konsidere m, e ve ve pa, ve ve pa, se youn ladan yo. Wè, men m gen dwa a yon nivo pa aktif, jan petèt swa m te konn aktif lontan, eksetera. Men rapò yo toujou, paske nou konnen ki enpak yon medya ka fè sou yon kominote, e sa k fè lòske enfòmasyon ap mal pase tou, li ka kreye yon enpak negatif. Wi, men lè konsa y akize m sou mwen menm, sitou mwen menm, ak televizyon sa a. Se sa, wè, men de tout fason, mwen panse ke klèman, ankò yon fwa, n ap remèsye tout medya yo. Si w ka tande, pa egzanp, la, mwen nan radyo, Miknik nan radyo, e yon pakèt lòt. Menm komisyonè a m tande l nan radyo. Komisyonè a nan radyo. Men ou konnen sa ki pi enpòtan ankò, se ke gen yon pakèt entèvansyon ke nou fè, se pa menm nou menm ki mande airtime nan, medya yo, yo ofri nou, yo ofri. Alò, se aspè kominotè sa a ki genyen, e se sa fè tout tan lè yo di Ayisyen pa antann yo, yo te konnen. An brèf, an brèf, konbyen moun jodi, konbyen moun jodi a nou resevwa la? Bon, definitivman, nan moman ke nou ye kounye a la, nou panse ke pa rapò ansanm avèk yè, yè yo te rive sèvi anviwon 200 moun. Menm lòske ou konnen gen yon pakèt moun ki pou yon rezon ou pou yon lòt yo pa ka sèvi. Men, e se menm afliyans la nou wè jodi a tou. E m poko gen dekont la, men m panse ke li te ozanviwon de midi, nou te deja pase anviwon 140 a 150. Ok. E si ou yè ou di ke n ap gen 500 moun ki la pou nou resevwa pou jounen an, èske n ap kab gentan resevwa tout 500 moun sa yo? Bon, e premyèman, ou ka wè ke tax collector a yo vini ansanm avèk 2 lòt unit ankò. Ok. Sa fè konbyen unit antou nou gen la? Si w gade anndan la gen 4. E nan otobis la, gen yon lòt 3 ankò. Epi yo fèk ap monte youn, m pa konn si w gade akote bòs la. Fò 8. Fò 8. Sa fò 8. Sa fò 8. Antouka, nou di w mèsi kanmenm difèt ke w te aksepte pou enfòme VPX. Mèsi, Bèl. Mèsi anpil. Vwala, mes chers amis, nou ka remake ke pwen pa pwen, minit pa minit, m ap enfòme nou de aktivite sa a ki genyen yon koukouwouj ke yo fè pou la kominote ayisyèn fè lisans yo, paske gen anpil nan nou menm ki gen pwoblèm pou lisans. Yo mande tou pou nou mache avèk idantifikasyon nou, tout moun ki gen idantifikasyon, ansyen lisans nou, pou nou mache avèk yo, e kèlkeswa sa nou gen pou valide, pou yo kapab ban nou lisans lan, mache ansanm avèk nou. VPX News, depi Oak Grove Park, avèk votre serviteur, Sony Belafont. Studio, get back to you. Joe. Definitivman, Senatè Ken Paul, avèk ki santiman, depi maten w ap kouri monte desann, w ap bay sèvis avèk la kominote nan zafè lisans la? Se sa toujou, travay sa k ap fèt la, se Marlène Dacier ki t ap komisyonè AMD, avèk mesye Dariel Fernandez ki se yon tax collection isi a la. Sa sa di pou ou, depi maten mwen ap bay sèvis la. Kiyès ki voye chèche w? Poukisa w vini? Sa w vin fè la? Ebyen, m pa gen pèsonn ki voye chèche mwen. Lè w gade wè se travay kominote a, fò w la kanmenm. Tout moun konnen mwen menm, se yon senatè pèp, m gen depite pèp, m toujou pèp. Paske lè w ap travay avèk yon popilasyon ke ou wè vrèman ki nan yon soufrans terib, fò ke menm si w te okipe, fò w vin mete tèt ou ladan l. Vrèman m te trè kontan wè m vin la depi maten, m ap rele non moun yo paske konnen anpil moun panyòl k ap fè travay sa a, panyòl yo pa konprann kòman moun yo ekri non yo, yo pa ka pwononse non moun yo byen. Vrèman w wè moun yo chita anndan la a, m vin anndan la, menm gen 500 moun anndan an, ou wè moun yo lè menm si yo rele yo pa menm konnen lè yo rele yo pou yo ka leve pou yo di se mwen menm, paske non yo pa pwononse byen. E wè vrèman, wè depi maten la, lè m mande yo si m ka ede yo, vrèman yo te dakò m ede yo, m ap nonmen non moun yo, wè jan n ale byen vit. Men kounye a pa menm gen yon 50 moun ki rete paske depi maten m ap rele moun yo, vrèman travay la byen fèt. Afè lisans sa a se yon bagay ki ekstwòdinè paske si w gade byen si moun nan pa genyen lisans lan li pa ka kondwi nan lari a e si l ap kondwi san lisans yo ka arete l menm pa menm arete ankò yo ka met yo ka depòte l li ka rive nan kòm so vrèman wè moun yo pran pasyans gen moun ki di m yo la depi yè yo te vin yo non yo pa t nonmen yo retounen ankò jodi a. Gen moun ki di fè achte timoun al nan lekòl pou yo pran yo rete. Yo gon pasyans pou yo rete pou yo ke vrèman yo ka fè pwosès driver license la ke ki sèlman gouvènman an di se pou 4 pou 30 jou, pou 30 jou pay 14 mas l ap fini. Yon sèl bagay m ka di pèp lan kontinye menm lapriyè nou te konn ap fè a. Menm lapriyè ke nou te fè ki te bloke tps la ki fè tps la rete jan l ye a, menm lapriyè sa nou te fè ki fè kounye a la nou ka vin fè pwosesis pou nou gen driver license lan nan men nou an, n ap kontinye l. Paske pa gen anyen ki enposib pou Granmèt la. Pa gen anyen ki enposib. M byen kontan. Komisyonè Marlène Bastien pran inisyativ sa pou l fè tout kwochetenn yon gwo boukenn chenn travay ke l te fè l yè, l ap fè l jodi a, l ap fè l demen si Dye vle ankò, l ap pral fè l lendi e madi l ap tounen ankò. Si gen moun ki pa te gen chans pou te fè driver license lan jodi a la pandan m ap pale avè nou an, jodi a se vandredi, nou ka ale demen si Dye veut nan Griffith Park la. Oubyen n ap retounen menm kote nan Pè Jan Jis, adrès Pè Jan Jis lan, lendi a madi, y ap la ankò. Yo la depi 9 è, y ap di y ap fini a 4 è edmi. E se yon bèl sèvis li ye. Pwofite. Paske menm si yo di se 30 jou, menm si se 30 jou, pandan 30 jou ou ka gentan fè yon bon ti travay. Pandan 30 jou ou ka kondwi pitit ou al lekòl, al chèche l lekòl. Pandan 30 jou sa, anpil bagay. E mete nan tèt nou. Mete nan tèt nou, se sa gouvènman an di 30 jou, men se pa sa Bondye di. Ou konnen, sa lòm di, se pa sa Bondye di. E Senatè Kilbert, e etan yon moun ki sèvan de la kominote, yon moun ki aktif, yon lidè nan kominote a, sa sa di pou ou menm e tout lòt gwo lòt senatè ki Washington k ap siyen pou petisyon an la a, e chak moman gen yon diferan ki vin siyen. Men jodi a la, e granm maten yo rele m yo di m gen youn ki fèk siyen ki New York ki siyen, gen lòt ki siyen. Èske w panse si tout moun sa yo siyen, l ap gen yon souf avèk tps la pou la kominote ayisyèn? Ebyen, mwen te di sa tout tan, tps la se kongrè, li nan men kongrè li ye. Tout bagay sa yo ou tande administrasyon ap di, depi m pa konnen depi li gon ti pwoblèm lakay li, se sou non imigran l pran pou l di l ap koupe tps, l ap stop tps konbyen fwa. Se moun kongrè yo, e m di sa konbyen fwa, si ou ap viv kote w ap viv lan, fò w konnen ki moun ki kongrè ou, si se yon gason ou yon fi, pou w ka rele yo pou yo di yo konsa ke kontinye batay pou ou nan Washington, siyen, depi gon bill pou tps la ka rete jan l ye a, oubyen yo ka chanje l tankou amnesty oubyen yo ka kreye yon amnesty oubyen yo ka ba moun yo rezidans, ou konprann, se yo k pou bay li. Mesye pa ka bay li, mesye pa ka fè l. Yo, m ta envite w menm nan televizyon an, paske w chè nan moun resevwa ou, pou kapab fè yon ti pale sou apèl la trè enpòtan pou vòt kongrè yo ki pran sa an men, ki pran sa an chaj. E nou remake ke jodi a la tou, tout mesye konfrè e anplwaye Ariel la. E Ariel yo, pou mwen yo bay yon bon tretman pou Ayisyen, sitou yo pa yo ye, yo kòpore, yo mande w pou te kanpe la avèk yo, y ap pale avèk ou la, an bèl repriz, mwen wè polis ayisyen an la tou. Tout moun te la. Men nou gen anpil travayè komisyonè Marlène Bastien la tou. Men ou konn yo tou deyò a, y ap fè travay la, paske travay la se anndan avèk deyò li ye. Mwen se anndan m te ye. E vrèman panyòl yo, mwen yo fè yon bon travay ekstwòdinè. Yo pa pale lang kreyòl la, men yo kolabore avèk lang lan. Bon, gen nan yo menm m ap aprann yo kòman pou yo di avanse, avanse. Yo di m an panyòl li di avance, avencia. Bon, m di kreyòl la di avanse, avanse. Bon, ou wè y ap aprann kreyòl la pou yo ka ede kominote a. Ou wè se yon kolaborasyon ki fèt. mwen te gen lòt nasyon ki te konn pran sèvis la tou, se pa sèlman Ayisyen. Ah, m byen kontan w vin avèk sa paske m gen 2 Ameriken, non yo se anglè sèlman yo di m yo pale, ke lè m te rele yo, m te panse se Ayisyen yo te ye, epoutan se anglè yo pale sèlman. Men te gen panyòl la. Te gen panyòl la, gen panyòl. Gen moun ki pale anglè la, gen ayisyen, m wè tout nasyonalite la. Se pa sèlman ayisyen ki te vin fè lisans li la, m wè tout lòt moun te ladan l. Se yon bèl bagay li ye. Antouka, senatè, m felisite w pou prezans ou, vin bay kominote a sèvis. E m konnen ke gen anpil sipriz k ap vin dèyè, e m di ke gen anpil lòt bagay k ap vin dèyè. Èske se vre? Enben se vre, paske si w gade byen, Ou wè m sot envite tout moun yo mwen menm, pou tèt pa mwen, m sot envite yo pou yon gwo kokennchenn kick-off m ap fè samdi 28 fevriye nan Nomi Village ki nan 123 51 Nòdwès senkyèm avni. Tout m envite tout moun yo, menm si w tande tps yo ye, menm si w tande ke yo pa ka vote. Men yo gon moun ki ka vote. So tout moun sipoze patisipe nan pwosès vote a. Ke l ka vote, ke l pa ka vote, li sipoze nan pwosès la e yo bay sèvis. Ok? Epi yo gen fanmi tou ki ka vote, yo ka pale avèk fanmi nan. Yo ka ede w mache, yo ka fè anpil bagay. Mezanmi, an nou kanpe avèk moun sa yo. An nou kontinye batay pou yo. An nou rele moun kongrè yo pou nou di, siyen, siyen yon papye pou ba moun yo rezidans, mezanmi. Siyen! Siyen! Senatè, m di w mèsi pou fè tout asepte ban m ti tan sa pou m fè yon ti pale avè w. Mèsi anpil tou, Bèl Anfòm, m konnen ou menm se yon moun ki toujou la pou pèp ou. Ou pa la pou bagay prive, pou pòch ou. Se pou moun w ap fè, w ap fè yon sèvis ekstwòdinè. Se sa k fè mwen m di w mwen se yon moun mwen renmen anpil. Paske m pa gon kote m parèt m pa wè w la. Paske ou pa wè lajan, ou wè pèp. E kontinye konsa paske lè w wè sa w ap fè a, se avèk pèp w ap mache, Bondye ap monte w pi wo toujou. Paske pèp la, lè l ap priye pou ou, lè l kanpe avè w, ou fè plis bagay ke lòt moun nan ki toujou ap mande lajan, lajan, lajan. Kontinye konsa, pa chanje. Paske, wè mwen se moun pèp mwen ye. M rete pèp. M leve avèk pèp. W ap mouri pèp. M ap mouri pèp. Mèsi anpil pèp la. Vwala mes chers amis, se te senatè Daphnée Kemble ki t ap fè yon ti pale avèk nou. M fè yon ti pale an lon an la paske n t ap bay sèvis pandan tout jounen an. E nan aktivite yo, mwen menm tou, m pase yon bon moman nan Oak Grove Park la, nan Father Gérard Jean Center a, se la m ye. Pa bliye ke m te di nou la, n anonse nou demen si Dye ve. N ap genyen li nan Oak Grove Park e n ap genyen li nan Griffith Park. Epi lendi e madi y ap retounen ankò nan Oak Grove Park la ki nan Father Menm kote isi a. Menm kote isi a. Non pa m se Jean Sony Vilérion, vòt anbasadè de la culture haïtienne pou tout yon monn. BPX TV Rezo, nou p ap negosye l ak kikonk. BPX News! BPX TV Rezo. Ak tout rezo li yo entèkonekte atravè mond lan, yon sèl rezo, yon sèl ekip. BPX TV Rezo, yon referans. BPX TV Rezo, l'espoir de la culture haïtienne.